Videyo jodi a guys, se yon try on haul. Ok. She special and she reckless. MB, you're my bestest friend. Yeah, she my bestie. My love for you is endless. Nobody else can end it. Pou moun ki pa konnen, ble se koulè kè m, ok? And everything is alright. I like how you doing alright, alright. Guys, m pa tankou manman m. Manman m, si w di yon bagay 1000 goud, l ap mande machin nan èske li pa 20 dola, oubyen èske li pa 40 dola. Guys, m pa ka fè, m pa kapab. Ok, se kòmsi m santi m ap mande moun nan lagè. And it's easy to see. You are that someone. Hello mes babes! Byenvini nan videyo sa, se Nora. Jodi a m pote yon bèl, yon bèl, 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 bèl videyo pou ou. Videyo jodi a guys, se yon ti haul, ok? Yè, mwen t al achte kèk bagay ke m te bezwen. Malerezman, telefòn mwen pa t gen chaj ki fè m pa t filme pou nou. M te vle filme pou nou, men malerezman, telefòn mwen pa t gen chaj, ok? So, m di, jodi a, mwen pral montre nou kisa m t achte, kisa yo ye. Ok, m ap al depoze nou yon kote la, m poko konnen kote m ap al mete nou. But, m ap al depoze nou yon kote pou nou ka pale, ok? Pou nou ka pale. Sorry si nou wè m pa gade nou, paske m vire kamera anfas. Donk, li vin fè lè m ap pale, m gen tandans gade la, olye m gade nou, ok? Wè, m te lave cheve yo, nou wè jan yo cute. Ces derniers temps, m pa konn si se strès. Gen cheve m ki kase, tankou gen cheve m ki just soti, yo tonbe, ok? Gen van, ok, gen van, pou si nou tande van, se ke gen van, ok? Èske nou wè? Pou kòmanse, si w santi videyo sa ap enterese w, pa bliye like, abòne a chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou w kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo, epi pataje chanèl la avèk yon fanmi, zanmi, epi yon etranje, pou yo kapab abòne a chanèl la tou. Ok, so, deja, m ap di w mèsi pou sipò w. Let's go! Mwen t achte alonj, ok. Sa se sachè. Sachè a ki gen sa m t achte yo. Yeah. Ok. Mwen achte 5 pake alonj nan koulè sa. Pou moun ki pa konnen, ble se koulè kè m, ok. Le pourquoi du comment, se koulè sa m chwazi, ok. M achte pantalon sa, guys, m pa konnen, nan moman se tankou m wè m pa gen pantalon, m pa ka konprann epidemi sa, m pa konn, m pa ka konprann fleo sa. So, m achte pantalon sa. Nan pèpè ri 3, ok, pou moun ki Okap yo. Ok. Size S. Nou wè m. So, sa m achte ankò. M achte bout pantalon sa, guys. Paske, tankou m wè m pa gen bout pantalon. Tankou, m sonje m te gen yon nwa, men, anyway. Donk, m achte sa. M panse ke m ap mezire yo akote a la. Sou ekran an, m ap mete pou nou. M pa sonje m te mezire sa non. M jis wè y timoun, m di machann nan m ap pran sa. Men, m pa kwè m te mezire y. So, m pa konnen si l bon pou mwen, si l pa bon pou mwen. Men. Ok. Epi, m achte ti mayo sa. M panse ti mayo sa, m ap gen pou m mete l trè byento. M pap di nou poukisa, ok? Just rete sou chanèl la pou konnen poukisa. Toujou size S, ok? Ok. Nou pral mande m Kisa sa ye? Kisa sa ye? Kisa nou panse li ye daprè nou? Kisa nou panse li ye daprè nou? Di m nan kòmantè a. Fè yon ti poz videyo a pou di m kisa w panse li ye. Ok. Ok. Sa m ta achte ankò? M pa ta achte anpil bagay non, guys. Epi, lòt bagay ke m ta achte ankò se zanno sa ak tout chèn. Pou moun ki pa konnen, mwen menm se relijyon katolik, ok. Donk, m pale twòp. Donk, de ce fait, mwen toujou achte bijou kwa. Tankou, depi wè m ap achte, m toujou achte bijou kwa. Oubyen, m konn achte koulè, m konn achte koulè sa, epi m konn achte koulè ajan tou. Ok, si yon moun ap gade sou Instagram mwen, w ap wè gen foto. W ap wè gen foto, m gen yon ni chèn oubyen, ni chèn ansanm ak tout zanno ki an kwa, men se ajan oubyen lò. Donk, lè m di lò, koulè ò, men li pa vle di ò li ye vre. Ok. So, mwen achte youn. Ok. Jan nou ka wè l, m achte youn. M ap mete pri yo wi sou ekran. M kwè m achte sa 90 dola. 500 goud? 500 goud. 500 goud. M achte sa. Ok, bon m pa bay pri yo pou manman m pa eksploze paske l ap di, men sa w achte, 500 goud, w achte 1000 goud, ok. Donk, m pa kwè m ap mete pri yo. Ok, si yon moun nou bezwen pri yo, m pa konnen. Donk, m pa mete pri yo, ok. Men, m pa achte pou plis ke 500 dola. Kwè m pa achte pou plis. Alonj yo gentan vann pou 250 dola. Mayo a vann, m achte mayo a 500 goud. Merd, li depase. Padon wi si m di merd. E m achte pou plis ke 500 dola. M ka achte pou, genlè m achte pou 600 dola. Paske jean nan m achte pou 1000 goud. Mom, dezole. Tankou si w t ap gade, si w ap gade videyo sa. Pou pa di, men m ap gaspiye lajan, e pa sa, se ke. Guys, m pa tankou manman m. Manman m, si w di yon bagay 1000 goud, l ap mande machin nan èske li pa 20 dola, oubyen èske li pa 40 dola. Guys, m pa ka fè, m pa kapab. Ok, se kòmsi m santi m ap mande moun nan lagè, ok. Donk m panse ke m achte pou 600 dola oubyen 600 dola oubyen 650 dola. 3250 goud ayisyen. Dakò, mèsi. La guys, mwen pral eseye tout rad yo ke m te montre nou, tout sa m te montre nou an. Just rete la, enjoy! La, jan nou kapab wè la, mwen t ap mezire zanno ansanm avèk chèn ke m t achte a. Donk, gade pou nou wè lè m ap mete yo. Èske nou wè? Nou kòmanse wè yon diferans. Lè w pa gen zanno a ke lè w genyen, lè w mete, kòmsi w wè yon diferans, ou wè yon chanjman, ou wè yon bagay anplis, ok? Pa bliye ke zanno avèk chèn se de akseswa ke yo ye, donk yo pote yon bagay anplis, ok? Menm lè nou te deja cute, nou te deja bèl deja, akseswa yo kòmsi vin ogmante nan bote a. Ou konprann? Ok! Donk se, bon, kounye a m reantre yo nan sachè a, m pa konn si sachè a vle pran yo ankò. Donk se tout sa ke m t achte, guys, jodi a, yè. M lè di jodi a, yè. So guys, m panse ke se tout sa m t ap montre nou, ok? M swete w te enjoy videyo a. Kite yon ti kòmantè pou mwen pou di m èske m byen achte. Pa bliye like videyo a si w te renmen l, abòne, kòmante. M ap byen kontan reponn ou nan kòmantè a. So, n ap wè nan yon pi bèl videyo, guys. Peace! M pa konn èske m ap pran nou nan yon lòt jou si videyo sa twò kout. Donk, just rete la. Ok? Just rete la. Peace! Ok. Ok. Ah, ban m kenbe pou. Ah, ou gentan retire sandal ou, wi. Souf koupe. Gade yon ti vue de ouf. Eh, atansyon!